Donk, se pou nou maten yon sijè de glwa, de jwa e de kontantman pou nou kapab isi dan la prezans de Dieu le Père, Fils et le Saint-Esprit, pou n ap egzalte, pou n ap rehose lekla di wayòm de Dieu. Kontan pou nou salye tout zanmi ki abò de 105.3 an FM stereo, Renaz FM. Kontan a tout zanmi entènot ki branche enpe patou e atravè lemond. Nan tout kote ou ye sou latè, vous êtes salués de ma part, au nom tout-puissant de Jésus. An nou frape men nou pou nou aklame Lesenyè maten an. Yes. Amen. Vwala, an nou kanpe avè m pou nou li la parole de Dieu, paske lè a fini nèt, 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 nèt. Men n ap li avè m du verset 10 au verset 14 nan Philippiens chapitre 3. Philippiens 3, verset 10 à 14. Tout moun kanpe, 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 kanpe. Alelouya. Lesenyè ban m yon lòt revelasyon aswè, maten ankò nan Philippiens chapitre 3, du verset 10 au verset 14. E m ap li an kreyòl. Se yon sèl bagay mwen bezwen. Se konnen pou m konnen Kris la, pou m santi nan mwen pouvwa ki te fè l leve soti vivan nan lanmò a, pou m soufri ansanm avè l nan soufrans li yo, pou m rive mouri tankou li tou. Avèk espwa, mwen menm tou, m a gen pou m leve soti vivan nan lanmò. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt, men m ap kouri sou kous mwen pou m wè si m a mete men m, si m ka mete men sou kote m dwe rive a, paske Jezi Kris pou tèt pa l fin mete men sou mwen deja. Vèsè 13, Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive a. Men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè, se pou m bliye tout sa ki dèyè m, pou m pote, pou m fè jefò, pou m mete men m sou kote, sou sa ki devan m lan. Vèsè 14, Konsa, m ap kouri dwat. An nou di sa ankò. Konsa, m ap kouri dwat devan m sou mak kote m prale a, pou m ka jwenn rekonpans Bondye rele m vin resevwa nan syèl la gremesi Jezikri. Amèn. Mèsi, ou mèt chita dans la glorieuse présence du Seigneur Jésus-Christ. Alelouya. Amèn. Éternel seul est Seigneur, seul il est dominateur sur les peuples de la terre. Dieu trois fois saint, Père fidèle, nou remèsye w pou tout sa ki deja fèt nan sèvis la. Men moman an rive kote, Senyè, nou pral prezante pawòl ou, le pain de vie, esprit et vie. Pè Sen, ou va pran kè nou, kapte atansyon nou pa pouvwa Lespri Sen an, afin ke ankò jodi a, 35èm jou a, 35èm mesaj ke n ap tande, ke n ap pwodige, Senyè Dye, nan moman sa a, ou va sezi lespri nou, konsa nou va gen bòn dispozisyon de kè pou nou tande ou k ap pale. Pale avèk nou, Senyè. Retire tout fatig, Sentespri, e plante nan nou lajwa, lagete. Alelouya. Fè nou reviv ankò pa pouvwa Lespri a. E konsa, ansanm, n a va di, sa te bon pou n te isi a. N a va di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Beni nou nan pawòl ou e ban m yon langay klè, yon langay presi, pou pawòl k ap sot nan bouch mwen kapab vrèman, Seyè, asezone de gras, akonpanye de sèl, pou nanm nou ka edifye. C'est la prière que nous t'adressons au nom de Jésus, auquel soit la gloire, la toute-puissance, dès avant tous les temps, maintenant, au siècle des siècles. Di amèn byen pou m avanse la. Trè byen. Lè a fini nan men nou, nou prale dwat o but, san nou pa pèdi tan. N ap antre tou dwat nan mesaj maten an. Se yon revelasyon tou nèf Lesenyè ban m pou ou maten an. Èske w santi w byen chita? Ou santi w byen chita? Si yon moun santi l pa byen chita, m ap akòde 4 segond pou l kapab pran plas li, pou l byen chita. M vle tout moun ki anlè yo avè m. Donk, pa kite moun anlè yo gade nan fenèt, men se di tout se mwen pou yo gade. Alelouya. Jodi a, dènye jou m nan seri sa a, gon enpak ki dwe fèt. Amèn. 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 Trè byen. Yè, nou te wè ansanm, mè byenneme, antanke sèvitè ak sèvant Bondye, sa n ap rankontre sou wout nou p ap fè nou gade dèyè. Vwala. Maten an, Lesenyè voye m vin di w parapò avèk kèk nouvèl dekouvèt pastè Sevenè mwen fè nan tèks la. Donk, se yon vèsè, menm si n ta pran tout rès ane a, nou pa ka fin preche min sa a. Donk, se yon min sa apot Pòl ap di la a, li chaje revelasyon kache ladan li menm. Men nou konnen, les choses cachées sont à notre Dieu, mais celles qui sont révélées sont aux hommes. Dieu, par pouvoir de son esprit, li ban m yon nouvèl revelasyon anndan tèks la. Tande m byen. Anba gran tèm nan ki di, bliye tout sa k dèyè w, gade devan w, mwen men sa m pote pou w kòm pwovizyon maten an, se avanse, ou ka avanse avèk pwisans ki nan ou a. Chèche yon moun di l sa pou mwen. Di ou ka avanse avèk pwisans. Di yon dezyèm moun sa pou mwen. Ou ka avanse avèk pwisans. Kounye a, pale a tèt ou pou mwen. Mwen ka avanse avèk pwisans. Tande m byen. Pòl di nan vèsè 10, se yon sèl bagay li bezwen konnen. Gen moun la ki bezwen konn 50 bagay, sa se bil pa w. Men Pòl di li menm, li bezwen konnen yon sèl bagay. E kisa l bezwen konnen an? Se Kris. Pòl reyalize anndan Kris, Kris li se baz de tout syans e de tout konesans. Pòl rekonèt konnen Kris se konnen tout bagay. Pòl rekonèt nan rechèch n ap fè nan lavi, gen rechèch ki pi enpòtan ke lòt rechèch. Pòl rekonèt plis Bondye, mwens tout lòt bagay sou latè, egal tout lòt bagay. Men mwens Bondye, plis tout lòt bagay sou latè, egal anyen, anyen. M ap repran ekwasyon sa a pou ou menm. Pòl rekonèt la a, plis Bondye, mwens tout lòt bagay yo, egal tout lòt bagay yo. Men mwens Bondye, plis tout lòt bagay yo, egal anyen, anyen. Lè yon moun ap chache tout lòt bagay, li kite Bondye dèyè, li p ap janm jwenn anyen. Men lè yon moun kite tout lòt bagay dèyè, li chache Bondye dabò, l ap jwenn tout lòt bagay yo. E m vle w kenbe sa m di w la la, li trè fò. Dezyèm revelasyon Bondye ban m, pastè Sevenè, tèm nan di, bliye sa k dèyè w, gade devan w. Men Pòl moutre m la l pa sèlman gade devan, men l ap kouri tou. Paske gade devan se youn, men ale vè lavan se yon lòt dimansyon. Yon moun ka ap gade devan, men l pa janm deplase. Fokis yon moun ka devan, men l pa janm deplase. Men Pòl menm di, non sèlman m bliye sa k dèyè m, m ap gade devan, men se pa sèlman gade m ap gade devan, m ap kouri tou, paske m gon kote m bezwen rive. Frè, M vin di w, se pa sèlman gade devan, men se travay pou ale vè lavan. Tande m byen. Pòl di se Kris li bezwen konnen. Sa sifi pou li. Pòl di li vle santi nan kò l pouvwa ki te leve Jezi nan lanmò a. Se pa nenpòt ti pouvwa raz non. Pouvwa ki te woule wòch la nan Matye 28, nan Jan 20 an. Pòl vle santi pouvwa sa a. Si Pòl ap mande pou l santi pouvwa sa a, enben, sèke, mè byeneme, kant mwen di ou ka avanse avèk pwisans ki nan ou a, m vin di a chak moun ki la a, ou bezwen yon nouvèl dimansyon nan levanjil la. Leve men w di yon lòt dimansyon twa fwa. De. Ale pi fò la a. Paske Pòl rekonèt ke l pa satisfè a kote l ye a. Paske la satisfaction, dans le domaine spirituel, la satisfaction est l'ennemi du progrès. La satisfaction tue le progrès. Dans le domaine spirituel, depi w wè yon kretyen santi l satisfè a ti sa Bondye ba li deja, li tou bout la. Nan domèn, ekoute, edikatif, depi w wè yon timoun satisfè, otomatikman l antre nan NS 1, pou li menm, li gentan met nan tèt li, li se elèv segondè, epi l pa etidye ankò, li satisfè lefètke li atake segondè, li pou li menm, li konn se sa sèlman, chèche yon moun di gen lòt nivo toujou, gen lòt nivo toujou. Di gen lòt nivo, gen lòt nivo. Èske m ka dekole la? M ka dekole? Èske se klè jiskaprezan? Je peux avancer? Trè byen, trè byen, mèsi. Kan Pòl di, mwen vle santi pouvwa, alelouya, ki te leve Jezi nan lanmò a, pou m santi pouvwa sa a. Paul voulait dire, au sens propre du terme, lè l di m ap kouri sou kous mwen, Pòl moutre l pa satisfè a nivo li genyen nan levanjil la la. Li pa satisfè a dimansyon sa a li genyen an. Non sèlman l di l ap gade devan, men l ap kouri tou pou l kapab ale vè lavan. M vin di w maten an, te m ajoute sa sou tèm pastè Eddy a, se pa sèlman devan pou gade, men travay pou ale vè lavan. Tande byen, si Pòl di m ap kouri, sa vle di m konprann, pandan m ap pale avè w la la a, m bay tablo sa a do, li dèyè m, men m gade devan. Men kounye a la, si m bezwen rive kot kamera a ye la a, li gen yon bagay m bezwen fè ki rele le mouvement. Kan Pòl di m ap kouri, ou wè Pòl antre nan yon konbativite, nan yon mouvman de devlopman. Tande m byen. Lè Pòl di m ap kouri o vèsè 12, Pòl montre, byeneme, li klè, se pa sèlman devan pou n gade, men se pou n travay pou develope, pou grandi, pou ale vè lavan. M te panse se Pòl sèlman ki te ka ale devan. Men Pòl gon bagay li di m ki fò. Li di, Jezi Kris, vèsè 11, Jezi Kris pou tèt pa l te mete men sou mwen deja. Depi Kris met men sou yon moun, sa vle di kisa? Ou gen nan ou la semans oubyen la bòn semans pou avanse nan lavi. Sa vle di, pou avanse nan lavi a, se pa sa w ap aprann k ap fè w avanse, men se la bonne semence de Dieu, le fait que la main percée de Christ, la main percée de Jésus-Christ, li poze sou ou, enben sa a ou gen nan ou potansyèl ki pou pèmèt ou devlope a. Nan Jij, chapit 6, vèsè 14, vèsè pi wo yo, genyen yon lit ant les Madianites et les Israélites. Izrayèl ap kouri devan Madian paske Izrayèl pèdi laglwa. Izrayèl pèdi la main de Dieu. E pèt sa a Izrayèl konnen an, li pral antrene l a dè pèt, paske depi w pèdi kontak espirityèl ou, se sou pèt nèt w ap mache. Depi w pèdi kontak ak lesyèl, w ap mache sou pèt nèt. W ap pèdi moto, w ap pèdi bekàn, w ap pèdi machin, w ap pèdi pitit ou, w ap pèdi jaden, w ap pase depi w tande w pèdi koneksyon anwo, pa gen pyès koneksyon k ap kenbe anba. Pandan m al nan reyinyon, nan legliz la, epi m te gen yon ti moto ekono, epi gen anpe nèg ki pase yo vòlè moto a. Pandan nou anndan nan reyinyon lidè, bagay la pwolonje jiska 11 è, epi anpe nèg pase yo pran, nan mitan tout moto yo pran ti moto pa m nan. Lè yo pran ti moto m nan, kounye a la, lè nou soti tout nèg prale, lè m gade m pa wè moto m nan. Lè m pa wè moto a, m di Letènèl se afè m te vin regle la, se afè levanjil m te vin regle, m kite Senmak, m vin la, se afè levanjil m vin regle. Kote moto a ye a, ke l moute tè. Epi pastè David, evanjelis Similis, nèg yo di frè Rod sa n ap fè. Epi pastè David di bon, frè Rod fè sou mwen wi. Frè Similis di mesye, m santi yon pouse k di m pou n antre anba bannann nan. Epi nou toule twa nou antre anba bannann nan. Pandan nou antre anba bannann nan, n ap mache anba bannann nan. Lespri Bondye ap kondwi nèg. Epi youn nan sòlda yo rive, yo wè moto a, vòlè a pran moto a pouvi ke tèt la lòk, li pa ka kase lòk la. N ap tande, l al depoze moto a yon kote, lè n ale, kounye a pou l kase lòk la pou l fè wout li. Epi lè n parèt, youn nan òm de Dye yo parèt, yo wè moto a, nèg yo gentan mete l nan yon tou, nèg yo kase fèy bwa, fèy bannann, yo kouvri moto a. Pandan nèg yo kouvri moto a, epi kounye a la, òm de Dye a di, mesye, men moto a! Epi nou anvayi. Nou leve moto a sot nan tou a, nou retire tout pay yo, epi n al chèche kazèk zòn nan pou nou fè bagay la legal, pou l vin ba nou otorizasyon, paske l gentan 11 è, alelouya, kounye a la, lè l fin ba nou otorizasyon, m pase kle m delòk tèt moto a, epi m pran moto m m ale, vòlè yo nève nan nwit la, yo di mesye nèg sa yo gen pwen sou yo. M vin moutre w yon bagay, depi afè w regle avèk lesyèl, pa gen defisi w ap fè sou latè. Lefètke Izrayèl pèdi kontak anwo, Izrayèl vin ap fè bak. Epi lè Madyanit ap kale le peuple de Dieu. Labib di, pandan lè Madyanit ap bat Izrayèl, gen yon nonm rele Jedeon. Jedeon, pandan tout Izrayelit, tout moun pran pye mòn, y al kache. Jedeon kache nan yon preswa nan mitan vil la. Epi Jedeon ap kraze ble. Labib di pandan Jedeon ap bat ble, Jedeon kache anndan preswa a. Epi Jedeon gade, li wè yon mesye parèt. Li di, Salut, vaillant héros! Jedeon di, A, Monsenyè, ou salye m ou di m vayan ewo. Bon, si m te vayan ewo, m ta delivre pèp la. Li di, Letènèl voye m kote w. Jedeon di, ou pa menm bezwen pale de bagay Letènèl la menm. Paske Letènèl lage nou depi 40 an, Madyan ap bat nou. Kote w wè a la a, nou prèske bliye bagay Letènèl w ap di a, paske nou pran twòp kou. Nou vin gon nostalji, nou amè, nou gon amètim. Anndan nou nwa. Epi zanj la di Jedeon, Alelouya, m ap di w yon bagay. Letènèl voye m pou m di w, se ou menm k ap delivre pèp la. Jedeon di, Mwen, se mwen k pi piti nan tribi Manase, e tribi Manase, kote m soti a, fanmi sa a pi piti, nou abite nan pi piti kay, sa vle di mwen m pa gen kalite. planifikasyon. Bagay w ap di la, se pa pou mwen. Epi, nan vèsè 14, zanj la di Jedeon, va avec cette force que tu as. Sa vle di, pandan m ap pale avè w la la, ou ka di nan tèt ou, èske Bondye wè m toujou? Èske Bondye avè m toujou? Bondye voye di w maten an, ou ka avanse avèk pwisans ki nan ou a. Aklame pawòl sa a pou l antre anndan w. Tande m byen. Lè Pòl ap di tout bagay sa yo, frè Amòs, men kisa, men kote l pral konkli. Nan vèsè 17, Filipyen 3, li di, Soyez donc mes imitateurs. Pòl di, lè m ap di nou m ap kouri a, mesye dam Filip yo, se pa sèlman mwen, nou menm tou, se pou nou gen menm panse sa a, menm santiman sa a, menm refleksyon sa a. Se pou nou gen menm bagay sa a nan tèt nou. Se kòmsi Pòl ta vle di yo, menm enèji k anndan m ki fè mwen menm m ap kouri sou kous mwen, pa gen anyen k ka rete m nan. Nou gen menm semans sa a nan nou. Nou gen menm pwisans sa a nan nou. Men malerezman, jodi a, moun ki chita devan m la, m gen de gwoup moun ki chita devan m. M gen yon premyè gwoup moun ki rele kretyen chanèl. M gen yon dezyèm gwoup ki rele kretyen espirityèl. Kretyen chanèl, se moun, alelouya, ki viv selon pouse lachè yo. Se moun ki viv sou desizyon pwòp yo. Kretyen chanèl se moun ki pa resevwa e ki pa an kontak avèk Lespri e ki pa resevwa les choses de l'Esprit. Se yon foli pou yo lè yo tande yon moun ap pale an lang, lè yo tande yon moun di Lesentespri di m, etsetera. Men, gon dezyèm gwoup kretyen ki devan m la, ki se kretyen espirityèl, moun ki resevwa les choses de l'esprit, moun ki konekte anwo dabò. E moun sa yo, se yo menm Pòl di ki gen kapasite, ki gen matirite, paske lè Pòl pale de pèfeksyon isi, pèfeksyon an, se pa yon tip de pèfeksyon kote ke w ap atenn la pèfeksyon total sur la terre, men Pòl vle pale pito, gen kèk lòt vèsyon ki di matirite. Pòl vle pale de matirite nan levanjil, ke w gen pwa nan Bondye, ou vin genyen sa k rele, alelouya, yon kapasite nan Kris, se lè sa a ou atenn la pèfeksyon oubyen de nivo oubyen dimansyon eleve nan Bondye. Donk, isit, mè byeneme, lòske Pòl ap di ke, alelouya, lè m di ou ka avanse a pwisans ki nan ou a, chak moun ki la bezwen konsyan ke depi ou te aksepte Jezi, Pòl di nan Women, selon la loi de l'élection, c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut, et c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. Otomatikman, yon moun aksepte Jezi, li konfese, li deklare ak bouch li, Jezi se Senyè, li sove. Li gen semans la nan li, tankou Nikodèm, men kounye a la, li bezwen pou l devlope l, pou l pran yon lòt dimansyon. Chèche yon moun di se responsablite w pou devlope tèt ou nan Bondye. Di ou gen angajman pou devlope tèt ou nan Bondye. Trè byen. Kounye a la, lè m di ou ka avanse, e ou dwe avanse avèk pwisans ki nan ou a, nan Ak premye vèsè 8, Jésus dit à ses disciples, mais vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit, ann ale, survenant, et vous serez mes témoins. Très bien. Ann nou kòmanse. Où ça? 1, à Jérusalem. 2, dans toute la Judée. 3, dans la Samarie. 4, jusqu'aux extrémités de la terre. Sa vle di kisa? Lòske Jezi di, lè Sentespri a, semans anwo a, va antre anndan nou, n ap resevwa yon pouvwa, lè sa n ap ka develope. Pa gen moun k ap resevwa la puissance du Saint-Esprit epi pou l gade dèyè ankò. Depi w resevwa la puissance du Saint-Esprit, ou gon sèl anbisyon, se avanse pou devan. Se avanse, se konkeri. Kriye alelouya. Di alelouya. Trè byen. Se konkeri w ap konkeri, se avanse w ap avanse, se tèritwa w ap pran, w ap avanse nan Bondye. Paske ou gen nan ou la semence de Dieu. Amèn. Donk maten an, tankou Jedeyon, m vin di w, Letènèl pran w de zewo pou l mennen w nan ewo. Letènèl pran w nan lawont pou l pote w nan laglwa. Se ou menm ki gen responsablite pou devlope tèt ou. Pou devlope tèt ou, se pa sèlman gade devan, men se travay pou ale devan. Pou devlope tèt ou, se pa sèlman gade, paske y a une différence ant gade devan. Lè yo pale de gade devan, men kisa yo vle di dans le sens invisible. Gade devan vle di yon moun ki gen rèv. Gade devan vle di ou gen rèv, ou gen rèv pou gran, ou gen rèv pou gen machin, ou gen rèv pou gen kay, ou gen rèv. Men tout sa w ap di la yo, sèvitè, ou se yon revè. Men pou reyalize yo, ou genyen, hein, ou genyen pou travay. Se sa k fè Pòl marye gade devan ak kouri a. Li pa sèlman di m gade devan, men li di tou, non sèlman m ap gade devan e m ap kouri, paske nan devan m ap gade a, gon distans m vle rive. Pou m rive nan distans m vle rive a, m pa ka sèlman kanpe m ap gade sèlman, men fò m depla, fò m depla, fò m depla. E mentnan m pral bay 3 dimansyon pou deplase espirityèlman. 3 dimansyon. Depi yon moun ap deplase nan legliz ou pastè Stevenè, w ap wè sa espirityèlman. Depi l ap depi li an mach espirityèl, w ap wè sa. M pral bay 3 sekrè. Nan legliz la la, depi yon moun an mach espirityèlman, w ap wè sa. Si l fè bak tou, w ap wè sa. Ou pa bezwen kòmantatè pou sa. Ou pa bezwen yon liv ekri. Ou pa bezwen yon linèt majik pou wè sa. M pral montre w sa avèk la lumière de la parole de Dieu, avèk sipò biblik. Li di m lè w konprann, tande m byen wi sa m ap di w la. Pòl ki di l ap kouri a, men misye presize. Misye presize ke li p ap kouri pou bagay latè. Paske Pòl rekonèt depi yon nèg, depi yon moun, depi yon kretyen gentan chita sou twòn envizib espirityèl, pa gen anyen k ka anpeche w chita sou twòn sou latè. M bezwen w konnen, il y a un trône visible, il y a un trône invisible. Nan twòn vizib pou Izrayèl, se Sayil ki chita. Men nan twòn envizib pou Izrayèl, se David Bondye wè. Wè nyans la? Sa vle di kisa m vle w konprann? M vle w konprann maten an, alelouya, gen pozisyon ou wè w ye sou latè, nan syèl, ou gentan ganye pozisyon sa a deja. Lesyèl gentan bay lòd deja. Gen nan nou la, se gran komèsant n ap ye. Gen nan nou la, n ap se pwopriyetè makèt. Moun yo pa resevwa l, m resevwa l. M resevwa l, Senyè. Gen nan nou la, n ap gen gwo gwo biznis motosiklèt. Gen nan nou la, gade, gen nan nou la, olye ou pa ta gen biznis, menm si w rive Etazini, olye ou pa ta gen biznis, yon moun pito fè w pasasyon pou w ka gen biznis, pase non w te gentan ekri nan syèl kòm gran biznisman. Etwal ou, sa li ratache a etwal ou. Kriye alelouya! Kriye alelouya! M ap rete la, p ap fè yon pa, paske Sovè m nan di se la l ap vin chèche mwen. M ap avanse, mwen p ap fè bak, paske Sovè m nan di m se la l ap vin chèche mwen. M ap avanse, mwen p ap fè bak. 3 dimansyon. Paske Sovè m nan di se la l ap vin chèche mwen. M ap avanse, wi, mwen p ap fè bak. Wi, paske Sovè m nan. Tande m byen la. Tande m byen. Yon revè se moun k ap reve tout tan. Nan tèt li, tout machin li wè k pase, li di w fò l gen machin sa a. Men fò l gen machin sa a, li pa bòs chapant, li pa bòs mason, li p ap fè taksi. Ann ale non, li pa pwofesè lekòl, li pa yon enfòmatisyen, li pa yon biznisman, li pa yon antreprenè, etsetera. Li pa anyen. Epi l di w l ap gen gwo kay dal beton. M ta renmen w chache yon bagay, di sèvitè met tèt ou sou zepòl li, tande. Di sèvitè met tèt ou sou zepòl li. Kisa m vle di w pa la? Lè yo di w gade devan, wi, ou bliye tout echèk ou te pran dèyè. Epi w gade devan, w di, bon, kounye a la a, rèv mwen, se pou m si, se pou m sa, se pou m si. Si m al nan kaye w la, m ap wè kaye w plen. Men reyalizasyon se yon lòt dimansyon. Wi, frè, panse yon bagay fasil, men reyalize l se yon lòt dimansyon. Leve men w di yon lòt dimansyon. Yon lòt dimansyon. Wi, Pòl di m ap kouri. M pa sèlman bliye sa k dèyè m pou m gade devan. Pandan m ap gade devan tou, m ap kouri paske mwen m gon distans m fikse lwen ke m dwe rive. E tout sa w tande misye ap di a, pastè Sevenè, misye non sèlman jodi a pandan m ap prepare mesaj la, e gon tèks ki moute nan tèt mwen, Pòl pa sèlman di, men Pòl avan l ale, menm Pòl sa k te di l ap kouri a, avan l ale tou li di nou li acheve. 2 Timote 4 vèsè 8, J'ai combattu, j'ai achevé. Enben m vin di w yon bagay, si w ap kouri san w pa janm acheve, ou se yon moun fou. Enben moun k ap reve a, ki pa janm deplase ak sèlman ap gade devan, li sèlman reve, men li p ap janm acheve. Paske sa k nan tèt li yo, si pa gen yon maj de manèv ke l fè pou l poze men sou yo, l ap mouri ak tout rèv yo, san l pa janm reyalize anyen. Chèche yon moun, bay lanmen pou mwen. Di pa sèlman reve, men fò acheve. Non, non, di pa sèlman kouri, men fò acheve. Misye pale de rekonpans espirityèl. Te m gentan ba w sa yo avan m ale pi lwen. Premyè rekonpans Pòl di k ap tann nou dans le ciel, c'est la couronne incorruptible. 1 Korentyen 9 vèsè 25. Se premyè tip de kouwòn k ap tann tout kretyen. Dezyèm kouwòn se kouwòn de jwa. 1 Tèsalonisyen 2 vèsè 19. Kouwòn de jwa, sa vle di si w tris sou latè jodi a, gon kouwòn k ap tann ou pou fè w kontan nèt ale. Twazyèm kouwòn, Pòl pale de kouwòn de vi, Jak 1, vèsè 12. Kouwòn de vi, la couronne de vie. Alelouya! La couronne de vie, mes bien-aimés, se pou moun ki mouri bonè. Gen laj ou mouri, alelouya, e lè w antre dans le ciel, ou va resevwa la couronne de vie pou viv étènèlman au siècle des siècles dans la nouvelle Jérusalem avec Jésus-Christ. Di amèn pou m avanse. 4, alelouya, senkyèm kouwòn, c'est la couronne de gloire. La couronne de gloire. 1 Pyè 5 vèsè 4. La couronne de gloire, alelouya, ke Kris rezève pou chak kretyen. E se pou rekonpans sa yo Pòl di l ap batay la. 6, la couronne des vainqueurs. La couronne des vainqueurs. 7, la couronne des martyrs. La couronne des vainqueurs, bien-aimé, lorsque Jésus-Christ dit, et celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Le vainqueur gen kouwòn lè w dakò pou krisifye tèt ou pou lemonn. Gen plezi ou pa rantre ladan l, ou parèt tankou moun ki klouwe pou lemonn e lemonn klouwe pou ou. Donk gen kouwòn nan syèl la pou sa. Di alelouya. E setyèm kouwòn se kouwòn dè mati. Alelouya. Tankou Etyèn, yo te lapide. Amèn wi. Pou le non de Christ et pour l'évangile. Frè m, tande m byen la. Maintenant, une nouvelle dimension ke Pòl di pou n pa sèlman gade dèyè, alò pou n pa sèlman gade devan, men pou n kouri a. Kouri a, se pou n pran di ekspresyon sa a, li vle di pou n pa mennen yon vi de stagnation, pou n pa mennen yon vi de neutralité, men yon vi de devlopman, yon vi dakselerasyon, yon vi davansman, yon vi de pwogrè, yon vi de devlòpman. Kretyen an dwe devlope. Premyè siy k ap montre yon kretyen ap devlope espirityèlman, l ap pran dimansyon. Premye siy ki montre sa, se le prix d'une expérience plus profonde avec Dieu. Le prix d'une expérience plus profonde avec Dieu. Kisa sa vle di sa m di a la? Le prix d'une expérience plus profonde, w ap wè Pòl, malgre l nan prizon, e Pòl ap di, mwen vle santi nan kò m, pwisans ki te leve Jezi nan lanmò a. Se kòmsi Pòl vle di, m vle fè yon eksperyans wo nivo avèk Kris. Enben, si m pale de pri, m vle chak moun ki la konnen, pou pran yon nouvèl dimansyon nan Bondye, gen pri pou sa. Pou pran yon nouvèl dimansyon, se pa pandan w chita w ap pran l. Gen pri pou sa, gen sakrifis pou sa, gen mwayen pou sa. Di alelouya. Le prix d'une expérience plus profonde. W ap wè Nikodèm, pou Nikodèm jwenn yon nouvèl dimansyon, Nikodèm al kot Jezi nan nwit. Nikodèm vizite Jezi pou l ka pran yon lòt dimansyon. Enben, il en est de même, si w bezwen pran yon lòt dimansyon nan vi espirityèl ou, sa, li enplike de sakrifis. E sakrifis sa yo, yo se pri kretyen an ap peye pou l kapab aksede, alelouya, avèk dimansyon li aspire pou l gen nan Bondye a. Pòl, nan tèks la m ye jiskaprezan, Pòl di li menm pou l kapab konnen Kris la, se sèl anbisyon l, konnen Kris la. E Pòl di pou m konnen Kris la, m fè yon sèl bagay, m bliye tout sa k dèyè, sakrifis, e m pote m rega m sou sa k devan m. De, twazyèm bagay, misye di m ap kouri. Lè yon moun ap kouri pou l rive atenn yon bagay, ou wè la, li gen konsantrasyon, li gen detèminasyon, li gen fiksasyon. Li pa vle anyen devye l, li pa vle anyen rale l ni agoch ni adwat. Epi l kole fokis li sou kote l dwe rive a. Di alelouya, m avanse. Sa vle di pandan m ap gade la a, gen kretyen m ap gade la a, nan je chanèl mwen menm, jan m ap gade w la la a, sèvant, jan m ap gade w la la a, sèvitè, alelouya, si w pa deside pou apwofondi relasyon ak Bondye, pou jwenn yon nouvèl dimansyon, yon nouvèl dimansyon dan le domèn espirityèl, yon nouvèl dimansyon nan domèn ekonomik, yon nouvèl dimansyon nan tout domèn nan vi w, e se sa k pral ba w yon asansyon pou byen chita nan Bondye, e kounye a la, ou pral genyen yon vi byen fonde, e lè w tande w rive nan dimansyon sa, ou pa nan gade dèyè ankò paske lavi w byen chita nan Bondye. Sa vle di kisa? Si m pale de prix d'une expérience, sa moutre m frè Sherlens, parese pa ka pran lòt dimansyon. Nouvèl dimansyon, alelouya, parese pa ka pran. Parès nan domèn levanjil, moun ki pa priye, ou pa ka pran nouvèl dimansyon. De, moun ki pa li Labib pou kò w, paske jeneralman, revelasyon biblik yo, ou p ap jwenn yo nan teyoloji. Frè, je vous garantis, ou mèt pase nan tout, nan STEP, pase nan tout sa k gen seminè teyolojik yo, Stella, pou wè si w ap janm jwenn revelasyon biblik. Se Sentespri k bay sa. E li bay li, se lè w chita 1 a 1, pandan w ap li Bib la, epi w santi yon bagay pèse kè w, fach, epi ou sote, epi ou santi yon bagay vibre w, epi ou di kèt, ou pa ka pase sou vèsè sa konsa. Epi menm sèl grenn vèsè sa, pandan w ap li a, epi ou wè nan sèl grenn vèsè a, ou ekri yon liv. Tout sa w ekri yo se revelasyon. Le prix d'une expérience. Sa vle di, pandan m ap pale avè w la la, pou gon predikatè k kanpe devan, tankou mwen k kanpe devan w depi lòt jou, k ap preche w nan yon sèl tèks, chak m vini, m ba w nouvèl pawòl nan menm tèks la. Ou panse se yon bagay fasil? Sèvitè, ou panse se yon bagay fasil? Epoutan, gon moun la ou ka bay preche yon sèl jou nan menm tèks la, li pa di w anyen. Mwen, m preche yon semèn, chak jou m di w anpe lòt bagay. Frè, m bezwen w konnen kisa m vle di w pa la, gen pri pou sa. Pri lekti, pri konsekrasyon pèsonèl, pri priyè pèsonèl, pri sakrifis. Lè m pale de sakrifis, kisa? Paske sakrifis la li menm, se bagay ou pa t atann pou ou menm ou pa t ap fè l. Men poutèt relasyon ak Bondye, pa egzanp, 3 jou jèn san manje. 3 jou jèn san manje, sèvitè. Pou fè 3 jou fèmen nan yon kay ti sitwon. Pou fè 3 jou fèmen nan yon kay. Sa a se yon sakrifis, wi. E sa ou pa fè l paske pou foli, non. Ou fè sa pou apwofondi relasyon avèk Bondye. E se sa k fè Pòl di, alelouya, m ap kouri malgre tou, gon bagay m bezwen santi nan kò m. Pwisans ki te leve Jezi nan lanmò a. E pou santi pwisans sa a, li mande w pou ap. M vle di w aswè a, avan mwen mèt mikwo a, se sèlman le salut Bondye ba w gratuit. Le salut, nou pa te ka achte le salut. Men onksyon, dimansyon, revelasyon, se achte pou achte sa yo. Se menm jan Letènèl deyò a la a, gon malè k ap vini. Epi Jezikri ba w aksè pou antre anndan legliz la. Yo kite pòt la lib pou antre. Otomatikman ou fin antre, lè w rive anndan, tout sa w wè sou etajè anndan, si w bezwen yo, kounye a, ou menm se pou w rale bous ou. Se konsa lakay Bondye ye. Sa fè gon seri de moun ki antre lakay Bondye, pastè di, y ap gade devan, se vre, men yo pa janm ka rive. Rèv yo pa janm reyalize, poukisa pastè Sevenè? Nèg la antre nan levanjil, depi lè l antre a sèvant, li pran yon valiz met nan do l, li pa aprann anyen, li pa fè anyen, parese pase l pa genyen, e l di w Bondye ap leve l tankou telò. Gon frè levanjil ki te di m sa wi, lè m di sèvitè, sa w fè? Li di oh sèvitè, epi l ranpli l pale an lang, li di sèvitè Bondye di m l ap leve m tankou telò. Menm sèvitè sa, aprè yon 3 ane, m wè sèvitè a, misye te gwo, l vin blanch, tèlman grangou bat li. Nan chita ti sitwon fè jèn 50 jou, jèn sesi, li vin blanch. M di Bondye fò m al sove misye. M di sèvitè, w ap detwi tèt ou. Li di m bon, sè Bondye rele l, Bondye rele l, li menm li rele l òm raje a. M di an, òm raje a. Sa k pral pi terib, nan menm fenomèn sa a, li marye. Kòm medam yo tou se yon bann tèt pete yo ye. Alò e pa ou menm non medam yo, men e pa nou menm non. Da medam yo m pale. Paske ou pa ka wè yon nèg ak de ponyèt li, li pa gen anyen l ap fè, ou dakò marye avè l. Ou pa ka wè yon nèg li pa ka fè 1000 dola, ou marye avè l, e lè w al gen pitit. An, w ap di m levanjil, ret sou kont levanjil. Sèvitè ret sou kont, ou pa gen dwa pa gade dèyè menm. Nèg la pa ka fè, omwen ou renmen avè m kòm jèn fi, omwen m pa di m pral lage m sou kont ou, men omwen yon lè fò m eseye w. Cheri, prete m 2000 dola non m ogmante komès la. Prete m 2000 dola. Si m wè 5 mwa pase ou pa ka ban mwen, m ap di w cheri, monchè. Kòm nou menm e pou foli nou fè bagay yo. Chèche yon moun di kalkile sa w ap fè a. Studio ban m yon ti ay. M santi m lou, m lou la. Chèche yon moun di kalkile byen sa w ap fè a. Di kalkile byen sa w ap fè a. Wi, parès nan levanjil fè predikatè pèdi vokasyon yo. Parès nan levanjil fè pastè pèdi otorite yo sou fidèl. Parès nan levanjil fè moun ki te gen dwa pèdi dwa yo. E lè w ap parese kòm sèvitè, gon dam ki rele m, li di, Evanjelis Rodnas, m felisite w. M di, apwopo de kwa? Li di, monchè, m renmen jan w ap fè levanjil la. Ou se yon modèl nan tout nivo. Li di, men pastè entèl, e l site non pastè a ban m. Li di, m ap vann soulye, chak pastè entèl pase la, li kòmanse pale an lang nan biznis la epi l pran yon soulye. Gen bagay ou fè, ou panse se avè w sèlman l rete? M konnen n tou tande. E sa k fè m di w sa, pa janm pwofite moun. Sèvant, pa janm pwofite moun. Kite yon moun ap ba w yon bagay pou l deside. Pa pwofite ap fè ti figi devan moun, ap plen. Non, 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 non. E si w pa kwè levanjil m di w la la, w ap chite tankou Jameson Innocent. E Jameson Innocent se nan sa l pran. Li konprann atis te ka mennen l kote l te vle rive a. Lè l wè atis, tout chante l chante yo pa okipe l. Se pa koulwa sa. Paske pafwa Bondye rele nou men l teste kè nou pou l wè kisa n ap chèche vrèman vre. Lè tout koulwa misye pase, chante Seyè nou apwoche, eksetera. Li wè l pa ka. Finalman, li tounen nan vodou kounye a l se sanba nan kay. E se pa fòt Bondye, se misye ki te mal anbrase levanjil la. Chèche yon moun di byen anbrase levanjil la. Di byen anbrase levanjil la. Lè m al sove sèvitè a, m di, sèvitè, omwen ou ta pran moto, ou ta fè taksi. Eben, frè a al antre nan taksi. Aktyèlman, nèg la tèlman gra. Lè w wè misye tankou yon nèg k ap viv lòt bò, wi. Kounye a madanm li jwenn manje, li jwenn manje. Kounye a l chita nan yon mòn ap detwi tèt li. Fòk gon moun pou al sove moun sa yo. Le prix d'une expérience plus profonde. Paul était un puissant homme de Dieu, mais aussi un grand faiseur des tentes. Paul ap preche levanjil. Yon nèg tankou Paul pa ta dwe gen lòt okipasyon. Men poutan nan preyokipasyon Paul, Paul te konn konstwi kay, konstwi tant bay moun rete pou l fè ti kòb li. Chèche yon moun di, kisa w ap fè pou fè ti kòb ou? Fè l reponn ou, fè l reponn ou. M ap tann ou. Fè l reponn ou, se. Kisa w ap fè? De, dezyèm eksperyans, dezyèm nivo. Premye nivo a, le prix d'une expérience plus profonde. E sa k fè m met plus profonde, pastè Sevenè, paske m reyalize Pòl santi dimansyon l gen la twò ba. Misye di m ap kouri. M pa gen tande wi, mwen pa gen pretansyon. Pandan l te nan kous la wi, l di sa. Misye di kote m ye a m twò lwen. Parapò a kote m prale, kote m ye a m twò. Konbyen moun ki santi l twò lwen la? Mwen parapò a vizyon m, parapò a sa k nan tèt mwen, m twò lwen. Sa m vle fè nan peyi a, sa m vle fè tè blanch, sa m vle fè nan fanmi m, m twò lwen. Èske w ka chèche yon moun di m santi m lwen wi? Ah, ou pa konsyan tan. Di m santi m lwen wi, sèvant. Di sèvitè, pou pwojè m gen nan tèt mwen, m santi m lwen wi. Di pou pwojè m gen, m santi m poko kòmanse wi. Pou sa m panse a fè, m santi m poko kòmanse wi. Di se sa k fè m ap kouri. Di se sa k fè m ap kouri. Di, pale avè l, di si w wè m pa menm jan a tout moun, se paske m nan yon kous. Se paske m gen yon vizyon. Si w wè m pa viv menm jan a tout moun, se pa foli m genyen. Se yon vizyon m genyen. Se pa foli m genyen. Se yon pwojè m genyen. Se kouri m ap kouri. M pa ka mache menm jan a tout moun. Pale, pale, m pa ka viv menm jan a tout moun. M gon pwojè nan tèt mwen. M gon vizyon nan tèt mwen. M gon kote m prale. M gon kote y ap tann mwen. M gon kote m pral debake. Epi di l, kite m ale, kite m ale, kite m ale, kite m ale. Genlè se sa otè sa a te konnen pastè Seminè lè l te di, si ou prale, ban mwen men ou, si ou prale, ban mwen men ou, si ou prale, ban mwen men ou. Wi, si ou prale, byenneme, ban mwen men ou. Wi, si ou pral, alelouya, m pral fini la. Gade sa l di la, si ou pa prale, manyen batri a la, pa mare pye m, si ou pa prale, oh, si ou pa prale, pa anbarase mwen, si ou pa prale. Oh, si ou pa prale, wi. Si ou prale, si ou prale. La, ban mwen men ou. Ann ale, ann ale, sè Gaston. Sè Gaston, si ou prale, ann ale. Pastè Sevenè, si ou prale, ann ale. Ou prale. Byenneme, si ou prale. Sè Tony, m santi ou vle ale, wi. Si ou prale, wi. Hey! Si ou pa prale, si ou pa prale, pa mare pye m. Si ou pa prale, zanmi Lasiri yo, zanmi nan vil Senmak yo, zanmi nan ri Jefwa yo, o zanmi dèyè legliz yo. Eh, si ou pa prale, wi, ah, ah. Si ou pa prale, si ou pa prale, la, pa mare pye mwen. Wi, si ou pa prale, pa mare pye. Si ou pa prale, pa mare pye. Si ou pa prale, si ou pa prale. Ay, mwen gon kote m prale. rive mwen menm, se Jerizalèm. Mwen gon kote m prale, wi. Mwen gon kote m vle rive. Manman, se Jeri la, Jerizalèm, Jerizalèm. Alelouya. Oh, Samatoda biaouta. Jerizalèm. Nou pral bay dezyèm dimansyon. Mwen gon kote m prale. Mwen gon kote m vle rive. Manman, se Je. Mwen gon kote m reve. Mwen gon kote m wè m chita deja. Se Je, wouch, mesye. Oh, Jerizalèm, Jerizalèm, Jerizalèm. Wi, Jerizalèm. Peyi beni. Se la. Se la mwen. Se la, wi. Se la. Se la. Se la mwen prale. Acclame le Seigneur très fort. Dezyèm sekrè. Le prix d'une expérience plus profonde. Depi w gon sè legliz ou, yon frè legliz ou, chak maten, ou rele l pastè Sevenè, li di w pastè j'ai été en prière, ou mèt konnen se yon moun k ap moute vè yon nouvèl dimansyon. Depi w wè Maestro Amos, ou gon moun nan gwoup ou ki sansib a la priyè, ou mèt konnen se yon moun k ap gravi vè une nouvelle dimension. Nan echelon dimansyonèl la, l ap moute. Paske lapriyè, lapriyè, tande sa m ekri wi. La prière est un dialogue de deux esprits. C'est mon esprit qui s'incline devant Dieu esprit et entre en communication. Oui. Le prix d'une expérience, m konnen parese. Wi, gade sa k vin sou kè m la. Pastè di, gade yon pawòl ki vin sou kè m, mèt di l, si w vle viv tankou yon prens, se pou w dakò travay tankou yon esklav. Chèche yon moun di l sa pou mwen. Si w vle viv tankou yon prens, se pou w dakò travay. Sèvitè, m fin ba w levanjil la wi. Si w vle viv tankou yon prens, travay tankou yon esklav. Travay kòm yon esklav. Chèche bagay pou fè. Paske m vin di w sa, nan vi sa a, sè Tony, si moun pa gen anyen nan men w, ou pa ka pa gade dèyè. Pòv pa ka fè levanjil. Bib la pale de pòv an espri. Se pòv an espri yo di. Kounye a la, ou t al pran Ti Makso, ki an Ti Makso mouri, kòman lòt nèg la? Ou t al pran Amon Gachi la pou di l fè levanjil? Lè w pran yon pòv tankou, ki jan yo rele lòt ti pòv sa? Gen yon ti pòv ki toujou bò kote nèg yo anba a. Bib la di pòv an espri. Yon pòv, imaj pòv la, li moutre menm jan pòv la pa janm rasazye, se konsa pou lespri m ye devan Bondye pou m pa janm rasazye. Men, Labib pa di pou m pòv alekstrèm, gen mizè k nan kò w, ou pa fouti priye. Sèvitè, m ap di w sa an verite. An verite, gen pwoblèm ki nan kò yon predikatè, m pi nou preche. Ki bò w ap preche a? Sèvant e mwen k pou di w wi. Gen pwoblèm ki nan kò yon manman pitit, Menm si w wè l kanpe nan gwoup la avè w, e bouch li l ap bat wi. Ay pwoblèm nan pran lakay la. Li pa kite anyen lakay. Gon dirijan m rekonèt, li di frè Rod depi w wè m ap mamòte nan mikwo a konnen se anyen k pa gen lakay. Epi vrèman vre lè w wè misye pa kite anyen lakay, ou wè l vin la li di w n ap chante de kreyòl, chant d'espérance, epi l al ouvè pa l la nan de kreyòl mélodie. Lè l kòmanse chante epi li vin di wo e bay lakay pa gen anyen, lespri l dans le vent. Byenneme, pa gen moun la dans la misère extrême, dans la pauvreté pou sèvi Bondye byen. Premye malè w ekspoze avè l, depi w moun pòv, ou pa ka pa bay manti menm. Frè, depi w pòv, fò w bay manti. Gen mizè k nan kò w, ou p ap di laverite vre. Dayè, tout moun ou wè k mèt fòlklò yo, ki mèt tèt yo, se moun ki ka kwit tèt yo. Otomatikman, ou pa ka kwit tèt ou, ou oblije antre nan tout koulwa, nan tout sa yo di w ou prè. Men lè yon moun gen kontwòl tèt li, konnen se yon moun ki ka kwit tèt li. Di, Seyè, fè m ka kwit tèt mwen. M ap pale avè w la, m ap pale avè w. Kriye alelouya! E, pou moute nan Bondye nan sans sa a, alelouya, premyè fason an, Lik 6, 38, se donner à Dieu et Dieu va vous donner en retour. Wi, gen ti bagay ou gen nan men w, bay Bondye ladan l. Fè semans. Dezyèm sekrè, se ede lòt moun. Paske Malis a Bouki, chak te tchwe yon bèf. Epi yo di, Malis tchwe bèf pa l la, li separe bay mezi vwazinay, li separe bay tout moun. Bouki tchwe bèf pa l la, epi Bouki fin manje l nan 3 jou. Kounye a la, lè yo rele, lè Bouki di Malis, Malis di Bouki, mwen menm, ane a fè plizyè ane m kontinye ap manje bèf mwen an. Epi Bouki di, men kisa w fè? Li pa tann Malis ba l sekrè a, l kouri ale, li te gen yon lòt bèf, li tchwe l, epi l fèmen l nan yon barik. Aprè 7 jou, tout vyann nan fè vè. Kounye a, Bouki al kot Malis, li di, men sa k pase? Kòman w fè gen yon bèf ou tchwe l, ou manje l nan 3 zan? Malis di, se mwen k pou ba w sekrè a. Sekrè a se pataje. M ap di w sa, gen lajan w gen nan men w, gen lajan w gen nan men w, gen òm de Dye aprann met gaz nan machin yo. Levanjil sa pa gen amèn, zafè m. Zafè m, m ap preche l menm. Pastè Amos, levanjil sa mèt pa gen levanjil, pa gen amèn, m ap fwenk preche l jodi a. Sa vle di m vle w konnen la, gen predikatè, gen òm de Dye ki fin dirije la, achte yon kravat met nan kou l, achte yon soulye met nan pye l. Tout tan l ap priye devan twòn nan, lajan w nan ap fè pitit. Gras ap kouvri w. Kriye semans! Aprann seme, kretyen. Fanm sa a nan vil Sarepta, li te fè yon semans nan Eli. Enben, pandan 3 zan 6 mwa, fanm nan pa t janm gen grangou li menm. Pandan gen sechrès tout kote, lakay li gen manje. M bezwen w konnen, fò w aprann seme nan moman sechrès pou w ka gen manje nan moman abondans. Si w pè seme, ou p ap janm gen abondans. Chèche yon moun di sekrè abondans, di sekrè mwason, di sekrè mwason, se semans. Sekrè mwason, rezilta mwason, se semans. Kriye alelouya. Oubyen rezilta semans se mwason. Jan w di l ou bon. Dezyèm sekrè, non sèlman, pri di nan Bondye, si w parese, ou p ap moute. Nan lavi a, si w parese, ou p ap pa gade dèyè. Si w parese, ou ret sou kont moun, ou rete w ap tann moun fè pou ou, ou pa vle pran lari a pou w al bay tèt ou lavi. Frè, li pa enpòtan pou yo konn kisa w ap fè nan lavi, men li enpòtan pou yo pou, alelouya! Li pa enpòtan pou yo konn kisa w ap mennen nan lavi, men sa k enpòtan, se jwenn yon mwayen pou fè kòb pou viv ou menm. Li pa enpòtan pou yo konn kisa w ap fè, kisa w ap mennen. Sa yo pa enpòtan. Men sa k enpòtan, se konnen ke ou gon vi chita nan Bondye. Ou gon vi, alelouya, m di ke Bondye met nan men w. Pare men w la, m di ke Bondye met lajan nan men w. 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 Ke Bondye met mwayen nan men w. Kriye mwayen, mwayen, mwayen. Dezyèm sekrè pou pran yon nouvèl dimansyon nan Bondye, se type de rencontre et de visitation que tu as reçu dans ta vie. Type de rencontre et de visitation ke ou resevwa nan vi w. E m ap mande tout moun ouvè Bib avè m nan Apokalips chapit 4, vèsè 1 e 2. Apre sela, Je regardais et voici, une porte était ouverte dans le ciel. La première voix que j'avais entendue, comme le son d'une trompette, se Jan k ap pale, et qui me parlait, dit, monte ici, et je te ferai voir ce qui doit arriver dans la suite, dans la suite. M kanpe la nan vèsè 1. Men sa k pase la. Jan ap esplike la vision de Patmos. Pandan l ap ekri Apokalips, Jean était déjà dans le monde spirituel, paske se lè, si w sot depi nan chapit 3 Apokalips, w ap wè Jean était déjà dans le monde spirituel. Jean a déjà connu son ascension. Pandan Jan anlè a, pa Lespri, Jan di l tande yon lòt vwa ki di l, Monte ici. Sa sa vle di? Sa vle di nan lavi gen dimansyon pi wo pase dimansyon. Gen dimansyon, alelouya, ki pi wo. Sa di kounye a, zanj la di l, Jan, kote w ye anba a, gen bagay m vle moutre w ki pral pase pa lasuit, nivo w ye a twò ba. C'est à vous, se pa mwen k ap desann vin jwenn ou, men se ou menm ki pou chèche yon moun di monte. Ba moun lanmen, di monte. Di monte. Monte. Monte ici. Espanyòl la di sube acá. Sube acá. Monte ici. Je vais te faire voir ce qui doit arriver par la suite. Kisa w vle konprann frè Iswan? Nan fanmi w, si w vle Bondye moutre w sa k pral pase rès fanmi an, fò w leve nan yon dimansyon pi wo ke yo menm. Chèche yon moun di une nouvelle dimension. Une nouvelle dimension. Chèche yon moun di moute pi wo, moute pi wo, moute pi wo. Di moute isi, di Jezi di moute isi. Pale avè l. Jezi di moute isi. Yes, e sa Pòl di m ap kouri. M ap kouri paske m gon kote m prale. Ebyen mè byeneme, m ap fini, m ap di w, e tip de rankont. Poko janm gon moun sè Tony nan lavi a k fè eksplwa san rankont. Atansyon, mwen menm pou m vin jan m ye a la m rankontre ak plizyè òm de Dye. Gen tip de moun ou rankontre, gen tip de rankont ou fè, gen tip dasosyasyon ladan, gen tip moun ou rankontre ou pa ka pa moute menm. Sa vle di kisa? Moute w depan de 1. Li depan de konsantman pa w ou menm èske w vle moute. 2, li depan de tip de rankont. Alelouya. Tip de moun ou rankontre. Alelouya. Gen moun ou wè jodi a k wo, li te ba otrefwa, men gon moun li rankontre ki di non. Si w se entèlektyèl ou pa ka ret nan nivo sa a. Gen moun li rankontre, frè Amos, ki di non, antanke sèvitè. Gen moun ou wè k gen kay jodi a, se yon moun ki te vin wè l, moun nan di non, sèvant, ou pa ka ret nan ti bagay sa a. Epi l bouste l. Gen moun li gen dwa pa ba w lajan, men l ba w konsèy. Gen moun tou ki gen dwa pa gen ni lajan ni konsèy, men l ba w jenou. M di w sa, ou wè nan vi w, piga w janm met moun ki pa ka ba w anyen chita nan vi w. M di w sa wi. De moun nan pa ka ba w anyen, li pa ka ba w konsèy, li pa ka prete w jenou, li pa ka ede w priye, li pa ka prete w lajan, li pa ka fè w kado lajan, li pa vo anyen menm. Depi w wè yon moun ki pa vo anyen pyès vin nan vi w, ou mèt konnen se si mwens li ye, diminye l vin diminye w. Gen moun k ap antre, se yon sin mwens li ye, depi l antre a l ap diminye w. Men gen moun ki antre se yon sin plis, depi l antre a, ou vin santi ou anvi direktè. Gen moun depi lè l zanmi avè w la, ou santi se a kostim sèlman ou ta mache. Li enfliyanse w. Chèche yon moun di rankont, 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 rankont. Telò w tande k te moute nan nivo sa a, Telò, se yon rankont Telò fè. Se yon gwoup nèg ki wè Telò k ap preche Pòtoprens, yo di yon nèg konsa pa ka gaspiye, yo fè tout sa yo konnen, yo fè Telò jwenn viza, epi l ale. M bezwen w konnen, leve w ap leve a, se pa yon zanj k ap vin chèche w, se moun Bondye ap fè w rankontre. Leve men w di, Seyè, moun mwen dwe rankontre pou ane sa a, ki pou fè m moute nan lòt dimansyon sa a. Avan ane a fini, fè m rankontre avè l. Leve men w sensè, wi, di Seyè, si l sou Facebook, si se sou Facebook li ye, fè m rankontre avè l. Si l sou entènèt la, fè m rankontre avè l. Si l anndan peyi a, fè m rankontre avè l. Seyè, mennen m kote ou vle pou m ka rankontre ak moun ou vle. Seyè, mennen m kote ou vle pou m ka rankontre ak moun ou vle. Wi. Mennen m kote ou vle. Kèk fwa, jèn fi, ban m ba w konsèy sa, kèk fwa si w chita la, en mèt Niklès, ou pa ka bèl jèn fi sa w chita la, pa janm gon nèg nan Nazareyen k koze avè w. Al vizite vrè fondman. Kounye a la ou pral di m Chanèl, enben ret la, w ap fè grann la. Gon nèg nan vrè fondman se ou kou l wè w parèt la epi li di waw quelle jeune fille lè legliz lage wè l di w ma sè m ka gen nimewo telefòn ou bay tou planifye tou wi menm ou chita la nazareyen nazareyen kòmsi Bondye te voye w fè zo pye papa Bondye nazareyen chèche w di met nanm sou ou wi wi. E pastè Sevenè, pandan m ap preche la, m santi gon moun k ap chache m. Waw! Sa m di a se vre, pastè Sevenè. M santi gon moun k ap chache m. Seyè konekte m avè l. Kote l ye a. Alelouya! Kote l, si l anndan peyi a, Seyè, fè m kontre avè l. Si l Etazini, fè m kontre avè l. Si l Kanada, fè m kontre avè l. Si l Meksiko, Sendomeng, kote l ye a, fè m kontre avè l. Depi lè Nikodèm fin kontre a Jezi a, lavi Nikodèm chanje nan mitan Sanedren yo. Gen moun ou rankontre avè l, lavi w dwe pran yon asansyon. A, gen mesaj ou fin tande, ou pa dwe gade dèyè ankò. Lavi w dwe pouse. La, ay! Kriye alelouya, alelouya! Hey, di m ap avanse, m ap avanse, m ap avanse. Di sa, di sa. M ap fini la. Di m ap avanse, m ap avanse, m ap avanse, m ap avanse. Wi, wi. Paran an sèch. Eli dwe fè yon rankont a Sarepta a yon vèv. Pou l pa mouri grangou li menm. Malgre se li k bay pwofesi a, men fò l jwenn yon vèv pou l rankontre avè l pou l ka jwenn manje. Frè, Jezikri pral pran yon lòt dimansyon anba ministè Jan Batis. Men pawòl ki pral bay Jezi tout dimansyon wè l genyen an, selon òm, il faut que tu croisses et moi je diminue. E se Jan Batis ki gen kle sa a. E sa k fè, Labib, poukisa yo pral di, pami tout pwofèt, gwo Moyiz, gwo Eli, pa gen pi gran pase Jan Batis? Gon yon sekrè biblik ki fè yo di sa a. Frè, ban m fini avè w la. Twazyèm sekrè pou m fini, se non sèlman le prix d'une expérience plus profonde avec Dieu. Pòl di m ap kouri. De types de rencontres et de visitations que tu as reçues. Lavi Abraram pral pran yon lòt dimansyon depi lè twa mesye vizite l la. E depi jou a, wi, Izaak antre nan vant Pastè Amos. Abraram gon vizitasyon. Twa mesye l wè k ap pase. Li kouri pran mesye yo. Mesye yo antre lakay li. Abraram kouri fè manje. Li kouri bagay ba yo. Pandan nèg yo fin manje, nèg yo di, Où est Sarah ta femme? Abraram di, Elle est là. Epi Sara kache dèyè pòt la. Epi youn nan zanj yo di, Ane k ap vini lè konsa, kay sa a, kote nou fin manje a, l ap gon pitit. Sara di, wi, bagay, etsetera. Zanj yo di, kit ou ri, kit ou pa ri, ane pwochèn, lè konsa. Vizitasyon. Ke w resevwa yon vizitasyon. Ay. Ke w resevwa yon vizit pandan w chita la. Ke syèl la vizite w. Oh, ke anwo vizite w, papa. Ke Jezi vizite w. Rankont, vizitasyon. Twa. Twa. M sonje mwen menm, lè m tou piti, frè Amos, m al Gonayiv. M al nan pwogram Gonayiv, lè m rive, m wè yon pèsonaj k ap preche. Pandan m wè misye ap preche, lè sa a m tou piti wi, tou piti nan levanjil, m te ka yon setan ou sizan. M ap gade misye k ap preche, pandan l ap preche, pastè Sévinaire, nan do l la menm, ou wè yon boukan dife limen, klè, kòmsi mwen m ap gade l vizib. Misye rele Gershon Paul. Lè m fini, anvan m ale, m di, kèt, kisa m ta fè pou m rale gras sa a ki sou nèg sa a? Ou wè gen moun ou rankontre, pase Amos, pa kite l ale san w pa touche li. Fanm pèt desan, m pral montre w yon bagay wi nan twazyèm pwen an la. M pral montre w kòman fanm pèt desan an fè jwenn gras pa l sou Jezi. Epi, pandan yo fin, misye fin preche, l ap desann konsa, m sot dèyè a, tankou moun ki posede, m file nan pye l la, rrrr, epi m makònen de pye pèsonaj la. Epi m kòmanse kriye, a dlo zye m sire soulye misye. Tout sa, m ap chèche yon benediksyon. Avan misye ale, misye di, waw, gade yon jèn gason. Misye met ajenou, l di m deklare, depi jou a m santi anndan m ouvè, waa! Frè, lè w wè Jezi beni Mari ki te chita nan pye l la, Jezi konn sa l fè a wi. Gen bagay ou wè, pa kite okazyon sa a sove. Epi pandan misye fin deklare, lè m leve m santi m pa posede m, m santi m depi lè a m resevwa yon vizitasyon e di, bay m di w lè m te gen sizan nan levanjil, kounye a gad gwosè laj m genyen nan levanjil. Depi lè a m santi anndan m ouvè wa, m santi yon dlo frèch antre anndan m krap. Epi misye siye dlo nan zye m. Misye di m deklare se pou pi terib pase m nan levanjil. Aktyèlman misye Etazini, li ka ap gade m la a petèt. Misye Etazini, misye se yon evèk aktyèlman. Chak ane, se mwen l rele pou al preche konferans pou li Gonayiv. Frè, rankont e vizitasyon, bagay sa twòp. Si m pran pou m pale de bagay sa, Mari pral konnen yon lòt dimansyon depi lè l resevwa yon vizitasyon. Gabriyèl di Mari, tu deviendras enceinte, tu enfanteras un fils. Mari di, non, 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 avan w ale, mesye, sa w di a enposib, paske mwen menm m fiyanse a Jozèf, nou poko janm kouche nan fè sèks. Ou di m pral ansent, selon lalwa legal, selon lwa legal la, pou m ansent fò m kouche a yon nèg. Bagay ou di la depase nivo m. Gabriyèl di w pa bezwen pè, sa m di w la m konnen m depase w, men vizitasyon sa, se li k pral mennen w nan yon lòt nivo. Louya! Gen bagay ki depase w, men se li k ap rale w. Alelouya! Amèn. Kèt. Se m santi yon bagay wi. Sa vle di gen bagay ou wè li depase w, ou pa ka konprann li. Sa ta dabaot. Ou pa ka pèse l, men se li k pral rale w. Sa ta o. Se li k pral ba w asansyon. Li pral ba w dimansyon. Mari, ne t'inquiète pas. Tout bagay sou kont Bondye k voye m kote w la. Pa enkyete w, dimansyon sa depase w, men mari w mèt kwè sèlman, l ap rive vre. Ayiti ou pa bezwen pè, gon dimansyon, alelouya, ay, Ayiti pa ka fini nan sa, je prophétise par la foi, gon dimansyon Bondye ap chache nan legliz la. Pou l ka beni Ayiti, l ap tann legliz la pran dimansyon, legliz la gon nivo pou l atenn, legliz la gon onksyon ki dwe desann. Chatatata. Ey! Fèmen je w. M santi pou m beni w moun la. M beni w. Rèv ou te fè a, menm si rèv la depase w, ay ke l rale w nan yon lòt nivo. Mari ou nan yon lòt nivo la. Mari, mari ou nan yon lòt nivo. Ou nan yon lòt mond. Ou nan yon lòt dimansyon. Mari ou pa nan dimansyon chanèl. Ou nan dimansyon espirityèl. Ou nan dimansyon espri. Ou nan dimansyon anwo. Kriye alelouya. Gade, m santi yon onksyon fò. Di byen, di m te, m, ay, leve men w. Di kounye a, mwen reklame yon vizitasyon pou lavi m, yon vizitasyon pou fanmi m, yon vizitasyon pou lakay mwen, yon vizitasyon pou Ayiti. 3, twazyèm sekrè pou atenn yon lòt dimansyon, se yn revelasyon. Se pri a peye, wè. Premye, ou dakò peye pri a, de, depi ou dakò peye pri a, ap gen rankont. De, pandan ou rankontre avèk Kris, kounye a la, ou pral atenn yon dimansyon yo rele dimansyon de revelasyon. E depi ou tande w nan dimansyon sa yo, ou pa sou latè. Revelasyon, kisa l ye? Sans la révélation, il n'y a pas de destination. Pòl ki di m pral poze men m nan, l ap pale de destinasyon. Lè l ap pale de kote l pral poze men, sa se destinasyon. Pandan l ap pale a, li nan destine l. Paske se destine ki amèn vers la destination. Le destin, la destinée, la destination. Le destin, se ansanm d'eksperyans ou anmagazine nan lavi. Sa se le destin. Sa vle di gen nèg, maestro Amos ki vin maestro a, se desten ki fè sa pou li. Li te la ap leve tou piti, li pa t konn chante, li pa t konn anyen. Kounye a men li vin gwo maestro. Lè l wè yon lòt maestro t ap fè l vin anvi fè, li vin gen eksperyans. Akoz de eksperyans li, le destin pote pou li yon maestro chaman. De, destine a li menm, se sa Bondye ekri pou li depi avan l ne ke l dwe ye. L ap mache ladan l. Destinasyon, se kote l gen pou l rive pou l di j'ai achevé a. Kounye a, Pòl ki fikse destinasyon, men pou rive a la destinasyon, yo di sekrè, kle k ap mennen w nan, fòs k ap kenbe w la, se la revelasyon. La révélation, c'est la porte qui te donne accès à la prochaine dimension souhaitée. Se sa k fè, fanm pèt de san an, pandan li malad, e, ale, pandan fanm pèt de san an malad, gade sa k rive pastè Sevenè, Malachi 4 vèsè 2. Pandan fanm pèt de san malad, kounye a la, fanm pèt de san, se vre, li pase nan men plizyè medsen, men gon tèks li te li. Revelasyon tèks la, se Jezikri. Malachi di nan Ansyen Testaman m ye la, Mais pour vous qui craignez mon nom, se lèvera le soleil de la justice et la guérison sera sous ses ailes. Lè w al chèche mo zèl la nan ebre, pastè Sevenè, li fè referans avèk le vêtement. Lè w wè fanm nan vin touche rad Jezi a, li te li Malachi ki di gerizon ap sou zèl li. Gerizon ap sou rad Jezi. Fanm nan di, enben, à la lumière de cette parole de l'Écriture, moi, en conséquence, je vais toucher. Alelouya! Malachi 4, vèsè 2. L ap gen gerizon sou zèl li. Epi fanm nan pase nan mitan foul la, epi l poze men sou rad Jezi. Otomatikman, l poze men, pap, san an koupe sèk. Epi tout moun, mèt la di, gon moun ki touche m. E kòmsi Jezi di, pawòl ki te ekri nan Malachi a, li akonpli sou mwen jodi a. Gon moun vre k touche rad mwen, ki rale yon bagay. Une révélation. Kite m prese di w, yo pa ka aprann ou Bondye lekòl. Yo pa ka moutre w Bondye. Théologie ne fait que la biographie de Dieu. Mais Dieu en lui-même, se li k revele l aux hommes. Men sa w konnen, pou pran lòt dimansyon, se lè Bondye revele l avè w. Ban m fini pou m di w, tout gè ou tande k gen nan legliz, tout brouya ou tande k gen nan legliz, pastè Amos, tout sa, m te m ap plede di w pastè wi. Mwen m di sa plis ke plis, m pa konnen. Ou pa konnen tou? Ou pa konnen tou? Ben ok, nou pyès pa konnen. Sa vle di, pastè Sevenè, tout brouya ou tande k gen legliz, ou tande yo di w, pastè a di, entèl vle pran legliz la nan men m, se pa de bagay. Se yon moun ki gen revelasyon a yon lòt ki pa gen revelasyon. Senp. Moun ki gen revelasyon an gen dimansyon Bondye mennen l, li konprann Bondye nan lespri. E gen moun ki tèlman ba nan lachè, ki pa gen revelasyon, epi sa w tande a, lagè, brouyay. Mande Bondye ke l mennen w nan yon dimansyon revelasyon. Yon revelasyon pou lavi w. Revelasyon sa a, ke l fè w pa janm chite, ke l fè se devan pou w anvi ale. Pa sèlman gade devan, men travay pou ale vè lavan. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous engendre, que le Seigneur bénisse sa parole, que le Seigneur bénisse sa parole, que le Seigneur bénisse sa parole. M santi pou m beni w. Leve men w. M santi pou m beni w. M deklare sou lavi w, apati de jodi a, se pou Bondye ba w anbisyon pou w genyen, pou w anvi fè yon nouvèl eksperyans avè l. Mande Bondye apati de jodi a, se pou l ba w yon pouse. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Pou w kapab viv, pou w viv yon rankont ak yon vizitasyon anjelik. Mande Bondye pou apati de jodi a, se pou l pèmèt ou jwenn yon revelasyon. Se revelasyon an k ap kenbe w. Se revelasyon an k ap fè w avanse. Se revelasyon an k ap fè w pa ka chite. Menm si w kite Ayiti, w al Brezil, w al Etazini, revelasyon an va kenbe w. Mwen beni lavi w. Se pou tout sòt de benediksyon anvayi w. Benediksyon anwo nan syèl yo. Benediksyon anba sou latè. Benediksyon tout sòt kouvri w pou laglwa de Dye. Beni, beni, beni.